Milova son moun ki renmen live, son moun ki renmen pran lapawòl, son moun ki renmen vin jistifye l. Nou ka wè Milova se yon jounalis rate. Sa vle di vokasyon l, rèv li, destine l se te pou jounalis. Paske yon moun ki renmen pale, ki renmen toutan pou l ap live. Ou gentan wè kisa l renmen nan lavi l. Ou gentan wè a kisa l te, li te, li te, li te, nou gentan wè son moun ki renmen kominikasyon. Le fè ke l renmen kominikasyon, li renmen metye jounalis la. Souka, n ap talè n ap rive sou Souka. Wi, Milova son moun ki renmen pale, renmen jistifye. De ce fait, nou ap fè aktris lan, woy, menm di aktris. Anatèm, satan, tonbe djab. M al met aktris devan non, li pa aktris pandan 3 mwa. Nou retire lisans aktris Milova te genyen an. Se nou k ap mete l, se nou k ap retire l. E nou pral bay kanè pou dezyèm trimès. Wi, le fè ke l renmen pale, n ap fè l kado demi bous. N ap fè l kado demi bous nan Maurice Communication. M pral rele direktè a talè la. M trè seryez. Nou ka panse se jwe m ap jwe. M trè seryez. N ap fè l kado demi bous epi n ap achte materyèl ke l ap gen bezwen, liv ke l ap gen bezwen. Ok? Pandan 3 mwa poz sa, m pran, m bay Milova nan sinema, mwen bay Milova 3 mwa poz. Sa vle di n ap mande pou, pandan 3 mwa poz sa, n ap mande premyèman pou Milova al fòme tèt li, etan ke yon jounalis, I don't know, kominikatris, I don't know. So, paske li renmen pran lapawòl, e l gen pou l vin pran lapawòl, se si ke l pral vin pran plis lapawòl nan aprè live sa oubyen nan jou k ap vini yo. Paske jan m di nou, pandan 3 mwa poz sa, n ap fè 3 mwa n ap ede l, n ap akonpanye l pandan l pa nan sinema a. Nou pral akonpanye l pou l kapab jere 3 mwa pou yo pa bliye l. Paske si Milova fè 2 semèn, 1 semèn li pa poste, yo ka bliye l. Ok? So, nou vle akonpanye l, premye sa n ap fè pou aktris lan, n ap voye l nan Maurice Communication pou l kapab al etidye kominikasyon, pou lè li vin pran lapawòl nan live, oubyen kèlkeswa, oubyen nan yon emisyon, pou l kapab byen defini sa l ap di yo, pou l kapab jwenn tout konektè lojik yo, pou l kapab jwenn, pou l pa sot nan A pou l tonbe nan M, pou l pa sot nan M pou l tonbe nan Z, pou l kapab byen, byen, byen prepare tout sa l pral di, pou moun pa flou nan sa ke li genyen, nan pawòl ke li genyen pou li di avèk fanatik li yo. So, n ap di tout fanatik Milova, kòmanse tag Milova anba live sa, di l ke Westerlie Show, platfòm, e pa Westerlie Pierre Fils non, tanpri. Tanpri pa melanje bagay yo. Se Westerlie Pierre Fils, Westerlie Pierre Fils pa gen okenn rapò avèk Westerlie Show. Westerlie Show se yon ekip, Westerlie Show se yon platfòm, se youn nan platfòm k ap sipòte sinema a. Byento n gen pou n voye Souka tou nan yon lekòl, n ap di nou ki lekòl talè, lekòl baskèt, paske wotè manzè, manzè tèlman pa respekte Widiana, sa fè ke l pa ka grandi. Ya, n ap avanse. Milova, platfòm Westerlie Show ofri w yon demi bous paske ou s on moun ki renmen pran lapawòl, ou s on jounalis rate, nou vle akonpanye w e nou pran lisans sinema, lisans aktris la nan men w pandan 3 mwa. Vwala. So, m espere ke nou dakò ansanm avèk mwen, ke nou konprann, ke nou konprann travay ke Westerlie Show ap fè an. Nou la pou n akonpanye aktris yo, pou n ede yo. Gon pakèt aktris nou gen pou n bay demi bous, wi. But le fè ke aktris sa yo pa renmen pran lapawòl, yo pa de moun kòmsi ki renmen vin di de choz vilgè, vin enjirye blogè, vin enjirye medya, vin enjirye fanatik, nou fon ti kite yo de kote. But nou moun nou wè ki pi devan, moun nou wè ki pi cho an, moun nou wè ki pi renmen pale an, moun nou wè ki pi renmen antisipe sou kèlkeswa bagay lan, moun nou wè ki pi dan devan, ki pi, m pa wè ki mo m te kapab itilize ankò, nou vle akonpanye l. E nou ouvri pòt lan pou kèlkeswa moun ki vle sponsorize pwojè sa, n ap tann ou. Ok? Kèlkeswa moun ki vle sponsorize pwojè Westerlie Show pou aktè avèk aktris nou yo, n ap tann ou. Ou gen dwa bay yon kaye, ou gen dwa bay yon plim, ou gen dwa bay ou gen dwa bay yon valiz, ou gen dwa, kèlkeswa sa w bay lan. Non, Djoulie pa aktris ankò. Pa site non Djoulie anba live lan. Se koze, se nan bò aktris lan, m pa nan Etienne May lan. Ok? Ya, so, bay Fednaelle bous tou. Non, n ap kòmanse avèk Milova. Fednaelle pa yon moun ki renmen pran lapawòl, li pa yon moun ki renmen vrèman reponn moun sou rezo sosyo. Sa k pou li an ba li l, ok? Li gen dwa vrèman pa, li gen dwa gen tout lakin m ap di la yo wi, men li pa kòmsi yon moun ki toujou renmen pale dan devan, yon blogè di yon bagay pou l gentan monte live, on medya di yon bagay pou monte live, on fanatik di l yon bagay tou senp monte live, non, li pa konsa. Se moun nou wè ki pi renmen pale, ki pi renmen reponn, se moun sa ke n ap akonpanye. Paske nou ka konprann ke anpil moun ki nan sinema jodi a, se pa de moun ki te al ni al lekòl nan sinema, anpil jèn aktè aktris nou yo, se pa de moun ki pran fòmasyon sinematografik, se pa de moun ki konnen kisa ki rele sinema ditou, but yo jwenn opòtinite pou yo kapab monte sou YouTube lage de videyo, epi yo vin gen de moun ki renmen e apresye travay yo sa ap fè an. Yo otopwoklame tèt yo aktè, aktris, ki pa pwoblèm, ki pa pwoblèm. Ok? Men, nou pa ka inyore ke anpil nan moun sa yo se de moun ki te gen dwa vle devni medsen, ki te gen dwa vle devni enjenyè sivil, ki te gen dwa vle devni jounalis de fòmasyon menm jan avèk Milova. Tout moun ka wè aktris Milova son moun ki se yon jounalis rate, vokasyon aktris, bon, m pa renmen di aktris, paske chak fwa m di aktris, Jimmy Jean Louis ka fache avèk mo sa. Oubyen Jessica Généus ka pa kontan, paske se de moun ki pran du tan pou fòme tèt yo, nou konprann? So, lè ou wè kòmsi ou pale de Milova, w ap di aktris, epi swa Jimmy Jean Louis ta anba live lan la, l ap vrèman fristre. M p ap site non lòt moun, but l ap vrèman fristre paske reyaksyon yon aktris pa rive jiske la. Ok? Reyaksyon yon aktris, yon modèl oubyen m pa konnen, pa ta sipoze rive jiske la. So, jan m di nou sa, se yon package, pa monte sou mo yo mal, pa mete mo yo devan non moun mo yo pa ta dwe ye, pa, yo, m panse ke m di tout sa m ta dwe di, tout sa ki pi enpòtan yo. So, rendez-vous ce soir, yon modèl pa dwe nan jwe. Bon, m pa kouri di l konsa, paske defwa m konn reponn de kòmantè. Men, li rare. Sa vle di nan yon ane m ka reponn de kòmantè. Li vrèman difisil. Si w wè m ta reponn yon kòmantè ki deplase, se sèlman si, si e sèlman si m ap fè pwomosyon pou Doktè Patrick, epi nou wè moun nan pa nan nivo pou l konprann ke chiriji plastik, chiriji estetik egziste, se rive l poko rive sou nasyon nou an, paske nou menm nasyon ayisyèn nan, nou an reta nan tout bagay, nou menm an reta nan koze entènèt. Nou an reta nan tout bagay, e sa k fè anpil nan nou poko ka aksepte chiriji plastik. E sa k fè lè m poste, lè m ap fè pwomosyon pou Doktè Patrick, anpil moun ap joure m, anpil moun ap kritike m. Yo pa konnen premyèman se travay mwen m ap fè, dezyèmman se anbasadris doktè a m ye fòk mwen fè pwomosyon pou li, twazyèmman se pa anyen ki mal, se yon bagay, sa k fè m di se pa anyen ki mal paske fè chiriji se pa fòse yo fòse w, se pa yon zam yo met bò tèt ou, se leve w leve, w al sou akawont ou, ou pran 10 000 dola paske malerèz pa ka fè operasyon chirijikal. Ou pran 10 000 dola, ou pran 15 000 dola, w al refè yon pati nan kò w. Sa c'est ta vie privée, c'est ton choix, pa gen anyen a remedye, pa gen anyen pou nou repwoche, pa gen anyen pou nou ajoute, se chwa moun nan, se vi moun nan, se la pèsòn, se moun nan ki konnen kisa k ap bon pou li. C'est à la personne de décider, se li menm ki pou konnen ki pati nan kò l li pa renmen, ki pati nan kò l l ap chanje. So, piblik nou an poko prèt pou bagay sa yo, e sa k fè lè m fè pòs sa yo souvan joure m, epi sa konn vin fè m reponn. E sa k fè m pa vle di ke yon modèl pa sipoze reponn. Ou ka reponn, but make sure ke w pa desann nan nivo moun ki pa konprann sa w poste a. Paske m ap toujou di sa, toujou fè an sòt ke lè w ap pran nivo w nan nivo w ap pran, e kèlkeswa moun ki pa nan nivo w ap pran, pa kite kòmsi moun nan rale w desann nan menm nivo ansanm avè l. Se trè enpòtan. Ou ka ba l yon konsèy k ap bon pou li demen. M ba l konsèy lan. M bay aktris lan konsèy lan. Li s on moun ki renmen pale, li s on moun ki renmen monte live, li s on moun ki renmen reponn chak ti kòmantè, chak ti bagay. Yon moun konsa ou pa aktris. Ou pa, m p ap di w pa aktris non. E pa sinema w renmen, se kominikasyon w renmen. Se yon jounalis rate ke ou ye. Se sa k te rèv ou. Lefè ke nou wè w se yon moun ki renmen pale e sa w renmen, platfòm Westerlie Show chwazi bay aktris lan demi bous nan Maurice Communication pou l al aprann sa l renmen an. Paske si w renmen pale, fòk ou konn pale. Si w renmen pale, fòk ou presiz nan sa w ap di. Fòk ou eksplisit nan sa w ap di. Paske plizyè fwa aktris lan monte live, li, sa l ap di yo pa defini. Se yon bann bagay pawòl tafya. So, ou pa ka renmen yon bagay, lè w renmen yon bagay, ou chèche konn plis bagay ladan l. Ok? Ok, m pral pran yon egzanp la. Wi, e cheve m wi. Se cheve m. So, èske n dakò ansanm avèk mwen? M espere ke nou konprann tout bagay. So, randevou aswè an pou vèy de nwi an sou Instagram, 8 è. N ap gon pastè ansanm avèk nou. 8 è, n ap tann tout moun. So, les mots me manquent pour vous remercier. Mèsi a tout moun ki te prezan. Merci de me regarder, merci de me suivre, merci de liker, merci de commenter et merci de partager. Mèsi a tout moun ki renmen m. Mèsi a tout moun tou ki pa renmen m. M oblije di pa renmen m paske se langaj sa nou itilize plis. Mwen pa renmen di moun ki sou paj mwen pa renmen m. Otomatikman ou la ou renmen m. Ou gen dwa pa eksprime lanmou w pou mwen menm jan avèk tout lòt moun. Chak moun eksprime lanmou yo yon fason ki diferan. Vini sou paj mwen se lanmou w gen pou mwen. Ok. Pi dous, sa k ap fèt? Pi dous, m ap tann ou nan show a. M pa konn ki lè w ap Sendomeng. Lè w Sendomeng fè m konnen m ap tann ou nan show a. Ya, tout moun ki sou paj mwen renmen m. Ou gen dwa pa renmen m menm jan a moun k ap voye ti kè yo, se dwèt w ap voye, oubyen se nan pati entim ou ap antre pou di m betiz. S on lanmou ke li ye. Ok, chak moun renmen fason pa yo. Nèg Benè pa koze a fanm. Nèg Benè se ti wòch l annik voye sou fanm nan. Ou konprann? Nèg, chak moun eksprime lanmou yo yon fason. Nèg Okap jalou. Nèg Jeremi koze a fanm. Nèg Ench oubyen nèg nan sant, nèg Latibonit bay fanm lajan. Chak nèg nan yon pwovens eksprime lanmou yo pou yon fanm yon fason diferan. So, se fanm nan ki pral konnen ki chwa ke l ap fè, ki nèg k ap pi bon pou li. So, tout moun ki la, se moun ki renmen m, mwen renmen nou tou. Mèsi paske w la, mèsi paske w abòne, mèsi paske w toujou gade.